Videyo sa fè pati yon seri videyo m deside fè pou m ranfòse fanmi yo. Paske baz yon sosyete se fanmi. E m remake nou neglije e menm minimize fanmi yo nan peyi a. Lè m ap gade mizè peyi m e konpòtman majorite frè ak sè m yo, m reyalize sous soufrans nou se paske Ayisyen an mal elve. Nan yon sans, fanmi nou yo mal elve timoun yo, sosyete a ajoute epis pa l pou l gate yo, ki vin ban nou yon bann move Ayisyen. M konnen lè m di Ayisyen mal elve, anpil nan nou ap panse a timoun ki pa jwenn bon kout fwèt oswa timoun k ap gade granmoun nan je. M ap tou pwofite di nou respè ladan l, men se pa de sa m ap pale. Jodi a m ap ba w sekrè kòman pou w byen leve timoun ou. Nan yon sans, m ap pataje avèk nou sekrè pou n leve bon Ayisyen, pou n ka gen yon sosyete ki djanm ak yon peyi dinamik. Ann demare. M ap separe levaj yon bon Ayisyen an 3 faz, e m ap ba w an gwo sa k dwe fèt nan chak etap sa yo nan vi timoun nan. Premye etap la se de 0 a 7 an. Dezyèm etap la se de 7 a 14. Epi twazyèm nan se de 14 a 21. Nan premye etap la, 0 a 7 an, m di 0 a 7 an, paske travay la dwe kòmanse depi lè timoun nan nan vant. Fòk manman an veye sa l ap konsome atravè tout sans li yo, sa l ap manje, gade, tande, eksetera. Fòk manman an evite strès. Sa vle di papa, evite strese madanm ou lè l ansent, paske sa ap afekte timoun nan. Medam, nou wè m ap pran pou nou? Paske doulè nou, se doulè pa m tou. Faz 0 a 7 sa a enpòtan anpil. Se nan faz sa a lespri timoun nan kòmanse fòmate. M vle n panse avè l tankou lè w ap bati yon kay. Jan fondasyon an enpòtan. E nou tout konn enpòtans pou fondasyon yon kay byen fèt e byen solid. Sa vle di, nan faz sa a, se la pou n mete tout bon materyo, bagay solid yo, tankou lanmou, mizèrikòd, jenewozite. Se depi nan faz sa a travay pou respè, onètete ak entegrite a kòmanse. Se nan etap sa a pou w nouri nanm li, pou bon espri l la ka jwenn fòs pou l konbat movèz espri egoyis, jalouzi ak rayisans ki natirèl nan li an. Se pa yon bagay w ap ka fè sèlman aloral ni a kout fwèt. Ou pa ka montre moun renmen a baton. Se yon travay pou fèt avèk aksyon, souplès ak sajès. An pasan, sonje kreye tan pou l jwe avèk lòt aktivite kreyatif. Kreye tan pou aktivite an gwoup san w pa neglije tan pou silans ak refleksyon. Men kèk bagay pratik ki dwe fèt nan fen etap sa a. Timoun nan dwe ka bwose bouch li, benyen ak lòt zafè ijèn li. Se pa de timoun 20 tan m wè fanm ayisyen ap benyen non. Yo menm fè chante sou sa. Ok. Petèt se pa timoun 20 tan, men nou konprann sa m ap di a. Li enpòtan pou timoun nan metrize bagay sa yo bonè pou l pa an reta. Paske l gen anpil lòt bagay pou l aprann nan yon ti bout tan anvan lavi a kòmanse reskonsabilize l. Si se pa sa, timoun ou an ap an reta. Se youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen. Twòp timoun nou yo pa byen devlope. E m pa kache di w, bagay sa a mete peyi n an reta. An palan de peyi an reta, men yon bagay m ap soupliye nou pou nou fè pou mwen nan faz sa a. Silvouplè, m ap mande tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye a, asire a 7 an, tout timoun nou yo konn li. M pa bezwen konnen si timoun sa al lekòl ou pa. Degaje nou. Menm timoun ki ret avè nou yo. Egzije legliz, gwoup ak òganizasyon nan zòn ou an pou yo ede. Sa k pi gran, montre sa k pi piti. Sa k konn li, montre sa k pa konn li yo. Ann fè yon konbit pou n asire tout Ayisyen konn li a 7 an. Yon timoun ka gentan konn li anvan 7 an wi, men li pa dwe pita. Tout timoun dwe konn li a 7 an san eksepsyon. E sa se reskonsablite nou tout. Dezyèm faz la, se de 7 a 14 an. Nan faz sa a, ap gon ranfòsman sa k te aprann nan premye faz la an pratik. nan anviwònman stab, ki makonnen avèk reskonsablite e ki plen mizèrikòd ak lanmou. Ban m esplike sa m vle di a. Nan faz sa a, fanmi an dwe kreye yon anviwònman kote timoun nan santi l alèz pou l fè erè pandan l ap aplike sa l te aprann nan premye faz la. Tout erè l fè pa oblije korije avèk baton. Gen de erè k ap tou sèvi leson. Se nan etap sa pou nou kòmanse reskonsablize timoun. Gen de bagay nan kay la li ka reskonsab pou yo. Kòmanse montre yo jere finans yo. Se nan faz sa tou pou n kòmanse ede yo devlope yon sans kominotè, montre yo sèvi, fè yo konprann yo fè pati yon kominote ak yon peyi e fòk yo kontribye antanke sitwayen. Pou twazyèm faz la, m vle w panse a yon timoun w ap montre kondi bekàn. Nan premye faz la, ou kenbe ni gidon an, ni dèyè bekàn nan. Nan dezyèm faz la, ou kenbe dèyè a, men ou prè pou w fè yon ti redrese si l nesesè. Nan twazyèm faz la, ou sou kote w ap gide ak fè yon kenbe dèyè lè l nesesè. Epi nan fen dènye faz la, w al okipe zafè w. Nan yon sans, w al viv rès vi pa w la. Ban m wè si m ka esplike sa m di a pi byen. Sa w te mete nan premye faz la, ou ba yo yon chans pou yo pratike l, fè erè, aprann de erè yo epi korije yo. Kounye an, yo prè pou yo pratike l pou gran piblik la. Sa vle di, fòk ou lache kòd la. Si w kontinye kenbe gidon an ak dèyè bekàn nan, yo p ap janm aprann. Paran m yo, m vle n konprann nou pa ka trete timoun yo menm jan an nan toulè twa faz yo. M konnen w pè e ou ka gen rezon pou w enkyè. Men byen souvan rezon perèz ak enkyetid sa yo, se paske w pa t byen prepare yo e sa ka fè w pa gen konfyans yo ka jere tèt yo. Depi w byen prepare premye ak dezyèm faz la, ou p ap gen twòp enkyetid nan fen twazyèm faz la. Sa pa vle di p ap gen tibilans non, men w ap ka absòbe chòk yo pi byen. Ann revize leson an. Premye faz la, montre yo ABCD lavi a ak son lèt lavi a. Dezyèm faz la, montre yo li lavi a. Twazyèm faz la, li ansanm avè yo pandan w ap ede yo entèprete lavi a. Pou m fini, leve sitwayen konsekan se biznis nou tout. Ou menm ki poko genyen oswa ki pa gen timoun, ede sila ki genyen yo. Si l posib, avize timoun ou reyalize paran yo gen difikilte pou byen elve yo. Ansanm, ann nou leve bon sitwayen konsekan pou sèvi katye a peyi nou. Sonje, timoun yo pa sèlman fiti nou, yo se prezan nou e an bon kreyòl, m ap di yo pa sèlman demen nou, yo se jounen jodi nou. Ann envesti nan yo depi kounye a. Non pa m se Marlie. Mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.